se debi avèk 7 fevriye 2021 an, paske Jovenel se yon chèf deta ki pa otorize pou l pale nan non popilasyon an, se yon chèf deta ki pa otorize pou l di anyen de nasyon an, paske lè w gen pèp ou nan grangou, lè w gen pèp ou nan sekirite, lè w gen pèp ou ki pa ka jwenn manje, lè w gen pèp ou y ap kidnape tout kote, y ap fè kadejak masak tout kote, enben n di Jovenel Moïse, tu dois partir. Paske Jovenel Moïse, nou pa rekonèt ou kòm prezidan. Jovenel Moïse, nou pa rekonèt ou anndan peyi a, paske jodi a, pa gen moun k ka sot nan lari. Jodi a, se krim tout kote. Jodi a, se masak tout kote. Vle pa vle, Jovenel Moïse, tu dois partir le 7 février 2021. Ale, yo tire nou, yo rache nou, yo lage nou bò lari. Mwen menm mwen di l, apati de jodi a la, nou nan lari a pou n voye Jovenel ale, Jovenel p ap ret la ankò. Nou p ap pran 7 fevriye a tout vòlè. Gon pakèt lapolis li bay degouden pou yo vini, pou yo entimide pèp la, nou menm nou p ap pran nan entimidasyon. Jan l ye a la, kèlkeswa sektè l ye a la, ki gen biznis nan peyi a, nou pa responsab. Dechoukay pèp la pa responsab. Dayè Jovenel prale, n ap rache, n ap kraze, n ap brile, n ap brize nou menm. Dechoukay li ye 7 fevriye. Twòp kidnapin, twòp vòlè, twòp enjerans, nou p ap pran l nan men l ankò. Jovenel Moïse c'est la honte nationale. Nou mande kou Jovenel Moïse ak tout akolit yo pou yo bay palè nasyonal. Nou pa rekonèt yo, se pa se penitansye nasyonal Jovenel Moïse pwale avèk tout akolit li yo pou krim, pou masak ke l fè sou popilasyon ayisyèn nan, pou tout sa Jovenel fè, pou vòl, pou tout sa Jovenel Moïse fè nan peyi a, nou mande ke pou Jovenel Moïse bay kle a avan 7 fevriye pou pita pa pi tris. Paske aprè 7 fevriye, sa k pral pase a, manman pitit mare ren, mare senti, pa gen moun k ap ka sipòte pèp ayisyen. Nou menm anndan mouvman Veye anwo veye anba, n ap pwofite pou n di avèk tout polisye yo, pou yo fè yon sèl ansanm avèk pèp la. Paske 7 fevriye an, nou p ap negosye l avèk Jovenel. Se manda Jovenel ki fini, m tande e krèy elektoral ap di yo soti kalandriye elektoral pandan ke pèp la pa rekonèt yo. Pèp la pa rekonèt yo kote yo ye a, e nou menm nou di nou pa prale nan eleksyon avèk Jovenel, Jovenel Moïse pa gen kalite pou, ni l pa enspire nou konfyans pou nou ale nan eleksyon avè l. Donk, 7 fevriye, si Jovenel rete sou pouvwa a, nou menm se la dezobeyisans sivil, nou p ap rekonèt yon minis, nou p ap rekonèt yon direktè jeneral, se sèl fòs polis la nou genyen, nou mande yo pou yo kanpe avè nou, pa fè bosal sou pèp la, donk nou tout viktim de pwoblèm Jovenel Moïse ap koze anndan peyi a.